Kijan nou ye tout moun, se vrèman yon plezi mwen antre lakay nou maten an, se patnè nou, blòdè nou, zanmi nou, Frisnel ki antre lakay nou. Mèsi pou tout moun ki deja abòne ak chanèl YouTube mwen an. Mèsi pou tout moun ki deja ap swiv mwen sou Facebook, sou Instagram, ki deja ap swiv mwen sou tout rezo sosyo yo, mèsi pou sa. Mwen vrèman rekonesan avè nou, mwen vin maten an m vin remèsye nou. Men maten an tou m vle vin pale de kòmantè Pastè Gregory fè sou dosye Shoubou a. M panse ke m t ap vrèman iresponsab si m pa ta bay opinyon pa m sou sijè ke Pastè Gregory pale de atis Shoubou, ki se yon lejand ke m panse ke sosyete ayisyèn nan dwe un peu de respect. E menm ke Shoubou ta nan yon sitiyasyon pou jan Pastè Gregory t ap pale a, l ta ladan l vre, men m panse ke pou pòt Shoubou ouvri pou jenès la, pou tout ti mesye k ap fè mizik jodi a, ki konprann mouvman an, ki jere ti kòb yo, ki pa nan povrete ekstrèm nan an Ayiti, m panse ke Pastè Gregory ta sipoze fè bay Shoubou 20 dola avèk tout respè posib, paske 20 dola se pa yon pakèt bagay. Men nou menm, nenpòt moun k ap gade yon djaz la, yon djaz k ap jwe, ou fè w plezi, ou ba l yon 20 dola sou Cash App li pou li, ou voye yon 20 dola sou PayPal li pou li, ou voye yon 20 dola sou Zelle li pou li. M pa kwè se 20 dola ki ta ka fè Pastè Gregory mal konsa. Men m twouve ke se ekstrèmeman iresponsab pou w ap krache sou yon lejann tankou Shoubou. E m panse ke misye mande tou, se pa sèlman Shoubou ki mande. Misye mande tou, lè l al nan, lè m ap swiv jèn misye yo bagay, misye ap di w, m voye bagay 1000 dola, achte yon blòk pou 1000 dola, sesi sela. Se tout sa ou sot mande, ou mande tou. Ou pran pèp la, ou pase l nan tenten, gen moun k ap vin nan legliz ou a k ap mache pye atè. Tandiske ou menm, ou gen Mercedes, ou gen tout sòt de machin, tandiske gen fidèl k ap vin nan legliz ou a, ou konnen k ap mache pye atè. E ou pa fè anyen pou yo. Sa ka rive, se pa kritike m ap kritike relijyon, mwen menm m pa gen ankenn pwoblèm ak relijyon, tout moun fè sa w renmen. Men, yon lejann tankou Shoubou, m panse ke si misye te onèt, li te sipoze trete Shoubou avèk plis respè. Al moute nan New York, al moute nan medya, moute yon prèch sou Shoubou pou w ap di oh Shoubou sesi, oh sela, Shoubou fini. Mizisyen se bagay, rate vokasyon, m panse se iresponsab, e misye ta sipoze resezi l, misye ta sipoze pran medya pou ta pran medya pou l di sa l, pou l ta mande eskiz a Shoubou piblik. Paske Shoubou se pa nenpòt ki, Shoubou se yon lejann. Afè razè bezwen 20 dola, nenpòt moun ka bezwen 20 dola. Men, nan dosye Shoubou a, m panse se yon lòt bagay, misye ta sipoze kanpe, repran mikwo ankò, menm jan l te fè tenten l lan, pou l al mande Shoubou eskiz, paske Shoubou se pa nenpòt ki, Shoubou se yon lejann. E m panse ke Ayiti p ap janm gen yon Shoubou ankò. Ay, Shoubou vann Ayiti, Shoubou se youn nan Ayisyen ki vann Ayiti, Shoubou se youn nan Ayisyen ki vann Ayiti pi byen sou le sòl entènasyonal. Shoubou se youn nan Ayisyen ki vann Ayiti pi byen. E nenpòt nan nou ki rive Panama jodi a la, ou ta rive Panama, depi w lonmen non Shoubou, m panse y ap pran w plizoumwen yon ti respè. Alò mesye, lè nou nan domèn nou, nou pa nan yon domèn, nou pa konn domèn nan, eseye pran l avèk pensèt pou n pa fè dezòd. Paske nenpòt sa w te gen dwa di, nenpòt jan w ta pral di l, m panse l ta, se yon dega l fè. E li fè yon dega menn. Non misye gentan, m pa ka di w di pwen de vi pozitif ou negatif, men Gregory gentan mal pase la. E se si Shoubou pran yon gwo frap la, men nou pa ka pale ak Shoubou konsa. Yo, se Shoubou menn. Gregory resezi w menn, se pa nenpòt ki, se Shoubou. Gon jan pou pale ak Shoubou, ou fini, ou pa ka fè Shoubou sa. Ou pa ka pran sa ak Shoubou konsa menn, gon jan pou ye menn, Shoubou se Ayiti menn. Lè w rive sou le sòl entènasyonal, depi w rive Panama ou di Shoubou, se Ayiti, ou tou di Ayiti. Shoubou se Ayiti. Shoubou ki, Shoubou ouvri pòt pou tout Ayisyen ki ka vwayaje dan lemond jodi a k ap fè mizik, se Shoubou k ouvri pòt la. Ou pa ka krache sou Shoubou konsa menn. Resezi w blòdè menn. Antouka, se te vrèman yon plezi zanmi m yo. M panse ke nou pral gade ti videyo sa sou rezo sosyal la. L ap sou Facebook, l ap sou YouTube. M panse ke nou pral gade l epi n a fè kòmèt nou, n a di nou sa n panse, epi n a eseye pale ak Shoubou nan kòmèt yo. Se te yon plezi. Mèsi. Bòn joune.